Nan videyo jodi an, mwen pral eksplike pou ki rezon mwen chwazi pa poste videyo mwen te konn ap poste avan sou chanèl lan. Pa egzanp, mwen toujou ap montre kijan pou nou filme tèt nou, ki kamera pou nou achte, oubyen tou ki lens, yon pakèt bagay mwen konn ap pale ki aplikasyon, si toutfwa ou ta vle fè minyati pou chanèl ou. Men nou vin wè ke mwen pa poste jan de videyo sa ankò, mwen gen yon pakèt moun k ap ekri m sou Instagram, k ap di m yo sa k ap pase konsa, yo wè ke se lòt videyo ke m ap poste, men mwen pa kontinye avèk yon bagay, mouvman ke mwen te kòmanse an. Kote ke yo di m li te vrèman itil, malgre mwen te konn jwenn yon pakèt dekourajman, men mwen te toujou ap poste videyo sa yo. Men jodi an mwen pral eksplike pou ki rezon mwen chwazi pa poste jan de videyo sa yo ankò, e poukisa mwen chwazi poste. Anpil nan nou konnen ke se stil videyo sa yo mwen te konn poste avan, men pa rapò avèk copyright mwen te konn ap pran nan men atis, mwen te vin chwazi nève, mwen di, you know what, mwen pap poste jan de videyo sa ankò, men nou vin wè ke mwen retounen back nan menm sistèm nan. So, jodi an mwen pral pale pou ki rezon, e ou menm tou ki ta renmen travay avè nou, ansanm avèk Bon Detay TV, pa bliye gade videyo sa jiska lafen, paske gen kòb ke ou ka tire ladan. N ap tounen.